salye nou nan non Jezi e n ap kontinye avèk etid ke nou te kòmanse fè konsènan de idantite. Donk nou t ap pale ou de avèk yon kesyon, se kilès ke ou ye? Èske ou konnen ki moun ke w ye nan Kris? E n ap kontinye avèk leson nou kòm nou jwenn nan le Psaume 139, vèsè 14, kote David di, Je te loue de ce que je suis une créature si merveilleuse. Tes œuvres sont admirables et mon âme le reconnaît bien. Li di, C'est toi qui as formé mes reins, qui m'as tissé dans le sein de ma mère. Li di, Tes œuvres sont admirables et mon âme le reconnaît bien. Se sa nou te di w dènye fwa, ou se zafè Bondye. Se Bondye ki kreye w, se Bondye ki fòme w, se Bondye ki aple w, se Bondye ki ba ou non. Nan Matye 5 vèsè 13, li di, Vous êtes le sel de la terre. Mais si le sel perd sa saveur, avec quoi la rendra-t-on? Il ne sert plus qu'à être jeté dehors et foulé aux pieds par les hommes. Vous êtes le sel de la terre. You are the salt of the earth. Donk, an dotre mo, ki vle di ke si ou fè yon manje, ou pa mete sèl ladan li, li pa gen gou. Se sa ke Bondye di ke ou ye. Ou wè li? Bondye ap esprime li a ou menm pou li fè w konnen ki moun ke ou ye e ki sa ke ou ye pou li menm. Li di ankò, Vous êtes la lumière du monde. Nan Jan 8 vèsè 12, li di, Je suis la lumière du monde. Je suis la lumière du monde. Celui qui me suit ne marchera pas dans les ténèbres, mais il aura la lumière de la vie. E li di ou ke ou se la lumière du monde. Donk, si ke w se la lumière du monde, se ke gen yon relasyon ki egziste ant ou menm ak Bondye. Gen yon relasyon ki egziste ant de vèsè sa yo. Ok? Kote ke Jezi, se li menm ki sous la lumière. Se li menm ki est la lumière. E le fèt ke ou apatyen a li menm, ou menm tou ou vini lumière de ce monde. Ok? Donk nou vin reflè Jezi Kris atravè mond sa. E sa fè ke li di konsa ke yon vil ki sitiye sur une montagne pa kapab èt kache. Donk isi nou jwenn le mo montagne ki vle di ke elve, ki vle di ke ou anwo pou klere kote ki fè nwa. Donk si yon limyè ou pran nou mete li anwo kote ki fè nwa, l ap klere tout kote. Se sa ke Labib di ke ou ye. Ou wè li? Donk, fè nwa pa kapab renye kote ke ki genyen limyè. Si m etèn limyè la la, ou p ap kapab wè anyen, li fè nwa. Men once ou limen limyè la, pa gen fè nwa. Fè nwa sèlman egziste in the absence of light. Donk, se sa fè ke li di konsa ke ou se limyè de ce monde. Donk, limyè sa ke w ye a, ou sipoze klere mond la avèk li, afin ke sa yo ki nan tenèb kapab vini dans la lumière. Ou wè li? Donk, ou pa kapab kache la parole de Dieu. E sa fè ke la parole de Dieu dwe demere nan ou menm, etan ke la lumière, etan ke le sel de la terre, ok, pou kapab non sèlman bay a mond sa an gou, men an menm tan tou pou ba li limyè. Donk, li di ankò nan Kolosyen 2, vèsè 10, You are complete in God's eyes. You are complete. Vous avez tout pleinement en lui, qui est le chef de toute domination et de toute autorité. Donk, isi, Pòl ap di ou ke you have all that you need in Jesus Christ. You have all that you need in Jesus Christ. That is beautiful. Scripture is beautiful. La parole de Dieu di ou gen tout sa ke ou bezwen nan Jezi Kris. Tout sa ke ou bezwen nan Jezi. Menm dominasyon e otorite. Dominasyon. Sonje lòm te kreye pou l te domine sur la terre. Dominasyon e otorite. Lòm te kreye pou l te gen otorite. Jezi Kris vini, li ba ou dominasyon sa e otorite ke lòm te pèdi nan le jardin d'Eden. E non sèlman n ap pale nan le jardin d'Eden, men isi n ap pale spirituellement, dominasyon e otorite menm sur l'adversaire, menm sur Satan le diable, menm sur les mauvais esprits, les forces de ce monde. Bondye ba ou otorite e dominasyon sou yo menm. Donk Bondye renmen w. You are loved in God's eyes. Nan Jeremi 31, vèsè 3, li di, De loin l'Éternel se montre à moi. Je t'aime d'un amour éternel. C'est pourquoi je te conserve ma bonté. Je t'aime. Ou ka imajine w, w ap di yon jèn fi, je t'aime d'un amour éternel, everlasting love, amour san rete, infini, pa gen kòmansman, pa gen fen. Bondye di, mwen renmen ou, ok, de cet amour. C'est pourquoi je te conserve ma bonté. You are loved and accepted by God no matter what. Bondye renmen w. Li renmen w e li manifeste amou sa a atravè Jezi Kris. Atravè Jezi Kris. Li di, I have loved you with an everlasting love. Ok? With an everlasting love. Nan Efezyen premye vèsè 7, li di, En lui nous avons la rédemption par son sang. La rédemption par son sang. Jésus est le Rédempteur. Ok? Il nous retire, il nous a retirés de ce monde, séparé nou de péché, ok, pou ke nou kapab genyen lavi etènèl atravè le sang de Jésus. Le sang de Jésus a payé le prix pou mwen menm avèk ou. Ok? Donk, en lui, nous a, en lui, en Jésus-Christ, nous avons la rédemption par son sang. Jésus est le Rédempteur. Il nous a retirés, séparés de ce monde. Nan 1 Korentyen 6, vèsè 20, li di, Car vous avez été rachetés, vous, ou menm, avez été rachetés à un grand prix. Donk, glorifiez Dieu donc dans votre corps et dans votre esprit. Se sa ke mwen vle, e sa m ap fè la, e se sa ke m ta renmen w fè. Glorifye Bondye paske ou appartient à Dieu. Qui appartiennent à Dieu, ou appartient à l'Éternel des armées, ou te rachte à travers le sang de Jésus-Christ. Ah. Bondye renmen w. Bondye renmen w. Mwen vini pou m di w Bondye renmen w. Li renmen w so much. La ki voye pitit li vin mouri sou le bwa du calvaire pou ou menm. E se kisa ke w ap fè avèk libète sa a? 1 Korentyen 7 vèsè 23, li di, Vous avez été rachetés à un grand prix. You belong to the person, moun ki achte w la, se avè li ke ou belong. Donk, si ke Kris rachte w, li retire w nan men Satan le dyab, apre ke lòm fin peche. Donk, ou pa apatyen a Satan ankò, ou apatyen avèk Kris. Donk, si Kris achte w, Ok, ki vle di ke ou apatyen a Jezi Kris, ou se esklav de Kris, li rachte ou epi li ba ou la libète pou w sèvi li. Kris rachte ou, ok, ou se esklav de Kris e li rann ou lib. Donk si ke Kris rachte ou, ok, donk li rann ou lib, pou ki rezon ou vle vini esklav dèzòm? Li di konsa ke ne devenez pas esclaves des hommes nan 1 Korentyen 7 vèsè 23. Ne devenez pas esclaves des hommes. N ap viv nan yon monn, nan yon sistèm ki fè tout moun esklav. Wi, m konprann fòk w al travay pou peye bil ou, se nòmal w al lekòl pou edikasyon w, tout bagay sa yo ou bezwen fè yo, yes. But, Kris nan lavi w. Lè w ap sèvi Bondye, ou pa esklav dèzòm. Se sa fè ou gen dwa, otorite pou w sèvi Bondye. E disip yo te kanpe pou lakòz de levanjil. Pyè te avèk apot yo te di konsa ke nan Actes des Apôtres, Mwen prefere obeyi a Dye ke m obeyi avèk nou menm lèzòm. Paske toute fwa ke y ap ba w yon sèman ki o kontrè a la parole de Dieu, you don't have to listen to it. Donk li di w la rémission des péchés selon la richesse de sa gloire. Èske w kapab mezire la grâce de Dieu? Non, ou pa kapab. Paske La grâce de Dieu est infinie. His grace is infinite. Gras enfini, oh quel beau don. Pour moi, pécheur qui crois, j'étais perdu, j'ai le pardon. Aveugle, mais je vois. M pa ka wè pou m retounen avèg ankò. Gen moun ki vle fè w avèg. Lemonn vle ou rete avèg. Lemond pa vle w konnen Bondye, men m vini nan video sa pou mwen di ou ke Jezi kapab fè w wè. E si ke w ap sèvi Bondye, pa kite moun vwale w, pa kite advèsè la itilize moun pou mete vwal nan zye w. Bondye pa ka ba w libète epi pou kite lòm ap ap bare vizaj ou. Non. Ou lib, you are free. Ok? You are anointed. Ou gen yon purpose in God's eyes. Nan Ezayi 61 vèsè premye, li di, L'Esprit du Seigneur, l'Éternel est sur moi, car l'Éternel m'a oint pour porter de bonnes nouvelles aux malheureux. Il m'a envoyé pour guérir ceux qui ont le cœur brisé, pour proclamer aux captifs la liberté et aux prisonniers la délivrance. E sa fè ke, you know, madanm mwen avèk mwen, nou kòmanse yon prison ministry, n al vizite, n al bay levanjil la, paske gon pa twòp ti jèn, twòp ti jèn ayisyen. Sonje premye videyo m te di w konsa ke m di w ke nou genyen, nou pèdi idantite nou. Nou gen anpil ti jèn ayisyen nan prizon ki pèdi idantite yo, ki deyò a, pa sèlman nan prizon, men ki deyò a, k ap viv, k ap mache, k ap travay, ki, nou pa, Mwen vle ede ou a konnen idantite ou. E se sa fè ke n ap preche levanjil non sèlman nan legliz, non sèlman deyò a, men an menm tan tou menm nan prizon. N ap bay levanjil la paske nou santi ke li nesesè e la parole de Dieu di konsa ke Il m'a envoyé pour guérir ceux qui ont le cœur brisé, pour proclamer aux captifs la liberté et aux prisonniers la délivrance. Donk n ap fè travay Bondye a. M pa konnen ki sa w fè, men n ap fè travay Bondye a. Ulysse Ministry ap fè travay Bondye. Donk sipòte nou, patisipe, fè, like I said, you know, get in touch, poze kesyon, talk to me, let me know sa w panse, you know, and n ap respond, n ap respond back avèk ou. E li dwa ke Letè, mwen di w, li dwa ke Letènèl est sur moi, car Letènèl m'a oint pour porter de bonnes nouvelles aux malheureux. Mwen kapab di avèk fwaye mwen, Letènèl est sur nous. Car Letènèl nous a oint pour porter de bonnes nouvelles aux malheureux. E se travay sa a ke n ap fè. My wife and I, we want to do ministry for God. Not church only, but we want to do ministry for God. It's one thing to go to church, but it's another thing to do ministry for God. E an menm tan tou nan Sòm 45 vèsè 11 li di w, You are beautiful in God's eyes. You are beautiful nan zye Bondye. Ok? Li di, Le roi porte ses désirs sur ta beauté, puisqu'il est ton Seigneur, rends-lui tes hommages. E nan Women 8 vèsè 37, li ba w yon lòt non. Li di, Men dans toutes choses, ces choses, nous sommes plus que vainqueurs par celui qui nous a aimés. Ou se yon venkè par celui qui nous a aimés. Li deklare w yon venkè par celui qui nous a aimés. Deklare w yon venkè. Èske w ap mennen yon vi viktorye? Victorieuse? Èske w ap mennen yon vi de viktwa an viktwa? Èske w vle mache, ok, dans la sainteté, dans la sanctification ke Bondye ba ou pou w kapab pote yon vi victorieuse? Ok? Donk li di w konsa ke, e non sèlman sa, men li di w konsa ke, men dans toutes ces choses nous sommes, nou, mwen menm avèk ou, nous sommes plus que vainqueurs par celui qui nous a aimés. M ap pale w de l'amour de Dieu. M ap pale w ki moun ke w ye. M ap eseye w idantifye ou avèk Kris. You are a chosen, holy and dearly loved by God. You are chosen by God, holy. E Bondye renmen w nan Kolosyen 3 vèsè 12. Li di, Ainsi donc, comme des élus de Dieu, saints et bien-aimés, li di, revêtez-vous d'entrailles de miséricorde, de bonté, d'humilité, de douceur et de patience. Si m ta pran pou m ta chita sou chak grenn mo sa yo, fòk se yon lòt etid apa pou mwen ta fè wi. Paske Bondye konnen w depi avan ke w te fèt. Li te konnen jou ke ou fèt, li konnen egzakteman kilè ke w t ap asepte Jezi kòm sovè pèsonèl ou. Li konnen ke w t ap pral bay Kris lavi, li konnen ke m ta pral bay Kris lavi mwen nan lè m te bay Kris lavi mwen. Donk, dèfò, li chwazi mwen depi avan la fondasyon di mond. Li chwazi w tou depi avan la fondasyon di mond, paske l konnen kisa ke ou ta pral deside avan ke ou menm, avan ke ou menm te menm fè chwa. Donk, se sa fè ke ou apatyen a Kris. You belong to Christ. Ou apatyen a Jezi Kris. Ou pa apatyen a pèsòn moun. E sa fè m ap di w, do you know who you are? Idantifye w avèk Jezi Kris, paske ou apatyen avèk Jezi Kris. Nan Women 10, vèsè 13, li di, Car quiconque invoquera le nom du Seigneur sera sauvé. Quiconque, li pa fè eksepsyon. Don't put yourself down. Pa di, ah, ou pa ladan. Non. Tout, nou tout ki bezwen Kris vini a li menm. E l ap, e w ap jwenn repo nan Jezi Kris. Ok? Donk nan Efezyen 2 vèsè 10, li di car nous sommes son ouvrage, ayant été créés en Jésus-Christ, créés en Jésus-Christ, alléluia, pour de bonnes œuvres que Dieu a préparées d'avance afin que nous les pratiquions. E sa n ap fè la wi. Pratike. Nous les pratiquions. Bondye panse ke ou se yon Mas, li di son ouvrage, you are a masterpiece. Ok? You are God's framework, you are God masterpiece. You are, ou se ouvraj, you, ou se ouvraj ayant été créé en Jésus-Christ pour de bonnes œuvres. Ok? Donk, bien-aimé, God call you a masterpiece. L'ouvrage, ok, de ses mains. Ok? Nan Egzòd 14, vèsè 14, li sitèlman renmen w, li di w ke m ap konbat pou ou menm. L'Éternel combattra pour vous et vous gardez le silence. Vous gardez le silence. God will fight for you. He's fighting for you right now. Pandan w ap gade videyo a, He's fighting for you. He's been fighting for you. Li gen lontan l ap goumen pou ou, menm si ou poko reyalize l. But God has been fighting a spiritual warfare for you for a long time. Kisa w ap tann pou vini a li menm? Vini a li menm. Bondye ap fight pou ou menm. Ok? Because that's what he does. Paske Jezi Kris te deja bay lavi li pou ou menm. Li bezwen w. Li rele w. Li reklame w. Ok? Nan Galat 5 vèsè premye, li di, C'est pour la liberté que Christ nous a affranchis. Demeurez donc ferme et ne vous laissez pas mettre de nouveau sous le joug de la servitude. I'm a free man. Sous le joug de la servitude. I am a free man. That's why I'm doing this Bible study. Because God set me free a long time ago. I'm nobody's slave. Pa esklav de pèsòn. M ap preche levanjil, m ap preche la parole de Dieu. I'm nobody's slave. C'est pour la liberté que Christ nous a affranchis. Demeurez donc ferme et ne vous laissez pas mettre de nouveau sous le joug de la servitude. Ok? Se sa Labib di w. Nan Galat 4, vèsè 31, li di, C'est pourquoi, frères, nous ne sommes pas enfants de l'esclave, mais de la femme libre. Kisa sa vle di? Galat 4, 31 fini yon pasaj, e Galat 5 premye kòmanse avèk yon pasaj. Byen, ki vle di ke lagras isit avèk, nou jwenn lalwa e nou jwenn lagras. Nou jwenn ke lalwa, sou lalwa, ou pa t lib, sou lalwa, li fè konnen ke, li fè w konnen ke, si ke ou kapab earn freedom ou, ok, lè sa ou kapab vini free. Men lagras li menm menm fè w konnen ke Bondye fè ou, Kris ba ou la libète. Li ofri a ou menm atravè lamò de Jezi Kris. Se pa ke ou pral eseye wè si w a jwenn la libète ou non. Se pa ke ou pral eseye wè si ke, because ou pa nan lalwa ankò. Ok, ou sou lagras. Bondye deklare ou lib, li deklare ou free, li ba ou la libète atravè lamò de Jezi. You have been set free pou sèvi Bondye. Ok, Bondye peye le pri, li achte nou epi li di nou, degaje nou. Just sèvi m avèk libète m ba nou an. Gen moun k ale deyò a ki fè sa yo vle. Nan umbrella lagras la, anpil moun ap fè anpil bagay. Nan umbrella lagras la, gen anpil dezòd k ap fèt. Men nan umbrella lagras la, sèvi Bondye. Se freedom ou pou sèvi Bondye. Pandan ke lèzòm ap degaje yo, sèvi Bondye. You, ou se kreyati. You are a new creation in God's eyes. Ou se kreyati Bondye. Nou jwenn sa nan 2 Korentyen 5 vèsè 17. Si quelqu'un est en Christ, il est une nouvelle créature. Les choses anciennes sont passées et voici toutes choses sont devenues nouvelles. Donk sonje ke n ap pale de idantite. E se sa ke Bondye di ke ou ye. Se sa ke Bondye di ke w ye. La parole de Dieu di, men ki sa w ye, men ki valè ke w gen pou Bondye, men ki moun ke w ye pou Bondye. Ok? Donk, Bondye renmen w, li gen yon amou etènèl pou ou menm. So, who are you? Poze tèt ou kesyon sa toujou. Ale devan Bondye, al priye le Senyè, mande l padon pou tout sa ou fè. E ou menm k ap sèvi Bondye, kontinye sèvi Bondye. Men atache ou avèk Kris e konnen ki moun ke ou ye. Ou se zafè Bondye. Ou se zafè Bondye. Si yon moun ta vin di w nenpòt pawòl, di li, mwen se zafè Bondye. Ke Bondye beni w.